Wè monchè, aswè a nou pral byen travay wi la. Pare, sou sa, sou sa, nou pral byen pase. Tann mwen. This is a message from your bank. You just received a deposit of $8,500 from the IRS. Monchè, m pa konnen non, man. Sa w gentan gen w ap kèk kèk la. Santi gòj la, wè. Yo, Olivier, moun yo ap tann mizik wi, man. M pa konnen non, man. M pa fin sou sa. M pa fin sou sa. N a fè sa yon lòt lè. Fò n travay. Poze non, man. Moun yo ap tann ou, yo di w. Ou pa tande. Anmwe, nou bon sou yo, nou bon sou yo. Gade jan, oh. Sa m pral fè aswè a la? Fò m ta fè yon vire, yon klèb, yon bagay konsa monchè. Fò m fè yon vire kanmenm. Oh, mesaj ankò. Oh. Sa bagay sa di la? You have withdrawn $8,400 from your account. Wi. Maya pran m. Maya pran m. Maya pran m. Kolango.